pa tande l a de zòrèy mwen, m pa konnen l, m pa konn si se vre, si se pa vre, chak nèg gen desizyon, pran desizyon yo pou biznis yo, jan l ap bon pou yo, m pa konnen, ou konprann? Men sèl sa m ka di w, se ke, you know, chak nèg ap eseye fè pwòp yo. Kounye a la, èske ou vle rezoud pwoblèm ou gen ak Carel la? Paske pa bliye, Carel te nan sa cho. M pa gen pwoblèm ak Carel, m pa ka rezoud pwoblèm. Carel, m ap pale, Carel te pale nan sa cho, li di, li pa bezwen moun site non l nan mizik. Li fè pi gwo eksplwa deja, yon pakèt moun ki site non l. Ki dènye fwa w pale ak Carel? Gade, Robinson. Gade, ou pa ka mande m pou m rezoud yon pwoblèm ki pa egziste, paske mwen menm mwen pa gen pwoblèm a misye. M pa gen anyen a misye non menn. Anyen menm, menm, menm. Se Carel k ap kraze bouda Vice la. Se li k ap pale de Vice la. Ah, misye ap pale pou kò l, paske si misye t ap pale a Vice, Vice ap reponn li, nou t ap pale ansanm. Non, m pa, se pa enterese. Ou tande? Mesye, wè nèg sa yo. Mesye, gade, m prale tande. M prale tande. Ok. Roberto, brother, anpil love. So kounye a pale nou de estrateji Vice la, kòman ke li pral retounen nan pèfòmans li, e kòman sa ye piblik yo, paske nou konnen ke Vice gen la pou parèt boom sou tout moun. Boom boom, fòk mwen di w, fòk mwen di nou ke la nou pran mwa doktòb la off, se nou menm ki pran l off, gen anpil demann, pwomotè k ap rele ki bezwen ba l, m di non, toutotan ke m pa fin planifye maketing, pwomosyon albòm nan jan m vle l la, e m pa ko ap kòmanse jwe, epi toutotan tou ke m pa santi ke djaz la fin repete, paske nou gen de twa ti jèn k ap jwe avè nou la, gen ti mesye ki poko janm jwe nan gwo djaz, gen nan ti mesye yo se premye fwa y ap fè eksperyans, ap vin jwe nan yon gwo enstitisyon konsa, so fòk nèg yo repete pou nèg yo apwen pou lè n kòmanse jwe, pou tout moun sezi, tout moun kontan, ou konprann, epi pou moun ap tande mizik yo live tou, pou moun yo wè ke hey, se Vice la k ap jwe. So, nou pran mwa doktòb la pou pwomosyon, repetisyon. 5 novanm, n ap fè grann premyè nou, e grann premyè nou, n ap fè l. Ban m yon segonn. Bertho, m gen yon kesyon pou ou. Ok. Yo di m pandan videyo a, ou t ap eseye bay Felisa pawòl, konsa se ta tande. Ah, men sa, Magwado pa fè sa. Mwen menm tande. Magwado, zanmi m. Ah, wè. Bertho, m ap ba w pawòl la byen. M konnen n t ap vin la, m konnen n t ap vin la wi. Sa se yon verite. Ah, mesye, bon, fò mwen di, mesye, fò m di nou sa. Eseye, kòmsi, Gade, mesye, pa fè m manti. Non, pa gen sa, pa gen sa pyès, pa gen sa pyès. Se biznis ki t ap fèt sou moun. Ba, men fò m di nou, mesye, mesye, fanm nan anfòm tou. Ah, mesye! Fò m retire linèt mwen. Fanm nan anfòm tout bon. Konprann? On fanm chè tout bon, on fanm chè. Non, pa di blag. 7000 moun anndan pwogram nan, nou gen plis moun deyò. Nou pa nan bay blag. Kounye a, nou gen vibe pa nou, Robinson. Ok, kounye a Roberto, orijinal. 7000 moun anndan live la, nou gen plis moun deyò a toujou. Kounye a, anpil moun deyò ap goumen pou antre la, yo pa ka antre non menn. Gon kesyon menn, paske nou pral ale talè. Renato te di yon bagay, paske nou fè yon pakèt eksperyans avèk yon pakèt nèg ki t ap jwe nan djaz deja, yon pakèt nèg ki te granmoun. E Renato te di l pa chwazi fè eksperyans sa yo ankò. Paske yon pakèt nèg ki bò isi a gen child support, nèg yo deja gen bagay yo tèt anba deja. Nou pa chwazi deal a nèg sa yo ankò. Paske nèg sa yo e mèsenè yo ye, nou chwazi deal avèk yon pakèt jèn ki gen mwens pwoblèm, ki poko gen pitit, ki poko gen fwaye, ki vle antame yon karyè pwofesyonèl, nou pran yo nan ti baay. Poukisa nou oblije pran ti jèn e pa oblije pran nèg ki gen eksperyans deja? Bon, e Robinson, bon m di w cheri. Ou konn maestro a son straight shooter misye ye, maestro a pa pase. Maestro a bay li san filtè. Yeah, misye bay li san filtè. Men mwen menm, m pa kwè misye ap pale de ti jèn sèlman. Misye ap pale mizisyen k ap vin pote pwoblèm lakay yo nan djaz. Li fin. Ah, sa enpòtan. ke n chwazi a la ki pral kontinye avè nou an, nou vle pou chak moun ki vin nan band nan yo vin a kè kontan man, yo vini san pwoblèm. Sa vle di ke se pa yon moun k ap vin la epi. Yeah, e pa yon nèg k ap vin la, vin pot pwoblèm li la nan djaz la, vin destabilize w. Nèg la di djaz support li vin nan djaz. Bon, antouka, e nan sans sa maestro a t ap di l, konprann? Sa vle di ke la nou gen yon pakèt jèn ki motive, yon pakèt ti mesye, pa jèn sèlman, tout nèg ki nan djaz la, se kòmsi m ta di w nou sou menm longè, menm longè dond, tout moun youn konprann lòt, tout moun konprann wòl yo, tout moun motive, tout moun konn sa pou yo fè, epi la, m pap ba w manti man, m renmen, m renmen motivasyon, m renmen, m renmen vibe, m renmen tanperaman chak grenn moun nan djaz la nan moman an man, m pap ban nou manti, m pa ka tann pou m monte sou sèn nan. Ok, kounye a Roberto, an nou di men, paske jenerasyon ap chanje, lè nou pale de T-Vice, nou pale de T-Vice, se yon djaz ki konprann beton an, ki gen anpil tan, ki fè yon pakèt eksperyans. Yon djaz krèy! E kounye a, kòman nou pral deal avèk nouvo piblik sa? Paske pa bliye, gon ti, gon piblik 2000 ki anraje la, ki moun yo yon ti jan pa konprann sa ki te konn ap pase lontan. Timoun 2000 yo ka vini yo kraze djaz la, kijan nou menm nou pral adapte nou avèk new system sa? Paske se pa menm jenerasyon. Bon, m panse ke, hey, ti mesye ke n chwazi yo. Wap fè timoun 2000 deyò a la zanmi. Non, ti mesye ki la yo. Yo fasil. Prensip la. Nèg yo konprann prensip la. Yo fasil, annik pale avè yo plip plip. Non, Tony, nèg yo konn, nèg yo konn Vice la, ou konprann se yon enstitisyon li ye, yo konn kote y ap vini, ou konprann, nèg yo, nèg yo, nèg yo konnen fò yo pran men yo, ou konprann, pa gen dezòd, nou menm nou pa sitire dezòd, tout, ya, tout moun konn kisa pou yo fè, nou byen pale avè yo, fè bon presyon. Ok, ok, yo di, yo di, nan tout nèg k ap fè pwomosyon pou ou, E sèl patnè djòl sirèt la ou peye, ou pa peye lòt nèg yo. Non patnè Pèsòn tande papa, m pa peye moun pou fè. Patnè è djòl youn nan. Hey! Gade, Beto, èske w konn jere Guy Wewe? Nou mwen, Guy Wewe nan moman la, e misye gon radyo, misye gen stasyon l bò isi a la, so de tanzantan m monte m al fè ti entèvyou a misye, m gen yon trè bon rapò a misye, m vin redevlope yon rapò avèk Guy. Konprann, nou vin redevlope yon rapò, sa vle di ke youn konprann lòt, nou pale de tanzantan, e gen defwa nou pa menm pale de mizik. Konprann, m gon amitye ke m vin devlope a misye, epi bon, vwala man, e misye renmen albòm nan, misye konprann travay la, epi misye deside, misye di yo man, e M sonje m te konn fè a misye, paske yo di gon pewòl ki fèt bagay yo jere. Depi w pa, depi w pa, se kòman ki ye? Depi w pa vin fè entèvyou nan show la li nan bif avèw. Ou wè li nan bif avèw. Men kounye a la èske ou jere bagay yo? Paske misye te nan yon bif avèk Vazouki a yon epòk. Èske bagay yo jere? Kòb tonbe kòb. Bon, men si bagay yo pat jere, Maestro, ou kwè m pat ka monte nan studio a la? Ah. Men sa vle di Carel bagay yo pa jere. Ah, e pa sa m di non. Bagay yo jere ant moun a moun, ou konprann? Gen de bagay ki jere, sa vle di ke ou konprann ti, ti, ou konprann ti mezantant ki te genyen jere, that's it. Gade, nou rès anpil, nou mesye, nou rès anpil. So, ou pap reponn zanmi an, wap kite l pale, Wap kite zanmi an, wap kite zanmi an manyen twa. Wap regle afè Vice Touquet a. Gade, Tony, ou konnen se yon sòlda m ye, ou konnen m fè tout gè deja. M konnen, m konnen. M pa janm pè. Epi dayè tou si tèt de. Non, ou konn sa, ou konn mwen m son gèrye m ye. Mwen la, sa pa enterese m paske jan m di w la m pa gen anyen a zanmi an, m pa konn kisa, kisa ki men k kache dèyè tout sa misye ap fè yo. M pa konnen sa. M pa konn sa k nan tèt misye, sa se li ki konnen. Komisè a Richard m di w Richard ka vle. Ah bon m pa, Tony. Kache a bon zèl papa. Ah, ou pa fè m, ah, ok. Kache a bon zèl. Nèg yo pè kreyòl la. M ap di sa, ti Joe vin play avè m. Tony gen voice la. Beto cheri frè m, Vastouke for life, respè. Mesye, ap trip, ke pèsonn pa pran l oserye, men gen anpil bagay nan trip la la ki genlè di ki se, ki yo se. Son gran timoun ou ye. Ou pa gen konprann ok. Mesye kenbe la, bay moun yo plezi, bay moun yo plezi. E anpil, anpil love. Epi pou tout moun ki poko gen album nan, ki poko tande l tou, pa kite moun vin di w, pa, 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 pa kite moun enfliyanse opinyon w, tande, ou konprann, tande, al gad videyo, tande travay la anvan ou menm ou. pote kritik oubyen ou pran e ou konprann ou bay opinyon w eksetera. So mèsi pou tout moun k ap konplimante nou, tout fanatik, tout moun ki avè nou abò nan moman Vice Station, Vice Touke, tout moun nèt. La djaz la m p ap ban nou manti mesye, djaz la motivasyon la bay tèt chaje nèt. Kite yo pale. Yeah, devan devan nèt, positive vibes only, tèt dwat, sa pa enterese m. Si gen nèg k ap voye monte, gen nèg yo peye pa anba pou voye monte, vagabon k ap monte Facebook, fè show, fè tenten, bagay sa pa enterese m. Konprann, kite yo pale. Non, Tony, Tony, gon bagay m t ap gade jodi a, m renmen, m renmen jan w pale a, man, m renmen jan w pale a. Paske gon seri de vagabon k ap fè cho sou Facebook, monte sou do moun, lapide moun tout lasentjounen, li lè pou mete yo nan ran yo, nan plas yo. Ou mèt pale avè yo, wi. Ou konprann? Yeah, pale avè yo. Ou konnen w ka pale avè yo. Bertho, anpil love, frè. Li, prezans ou te enpòtan pou nou la, men. Kenbe la, brother. Anytime, anytime, n ap fè cho, te pale avèk Toto, mèt beton an, chèf revolisyon an. Mete KL nan lis la, baz. Mete KL nan lis la. M ale tande mesye, m pral gade, m pral gade spò a aprè Brezil bay 5 a 1 an. Epi nou wè yon lòt moun la, epi n ap pale, rete, rete sou live la, M ap rete pou m gade menm. M rete la m ye, m pap fè yon, m pap fè yon pòt. Ou fin pale. La m fin anndan, m anndan nèt. Ou fin pale. Ale guys, Majestic li ye tout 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 tout. Ok. Retire m oubyen mwen kap retire tèt mwen, m pa konnen non. Kouman m soti la hein mesye? Kouman m soti anmweyy? Chat la benyen chen an. Nou pa fè sa nou tout. Bon te pale pandan nèg la te la a. Nèg la te la a. Pase m fèk sot resevwa yon cash app Bertho la. A, m sot resevwa yon cash app Bertho la. A, m sot resevwa yon cash app. A, w ap bay sa e bay cash app Bertho. A, m sot resevwa yon cash app Bertho. A, pa, pa fè sa tout. Bertho sot gen yon cash app ba Tony la. Kiyès sa? A? Ou pa gen cash app? Kisa w gen? Zèl ou gen? A, pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa. Ou sot resevwa yon cash app Bertho, ou pa ka pale nèg la mal. Ou pa ka pale nèg la mal, pa fè sa. Ou pa ka fè sa. Fòk la bon bay li ras. Ok. E lòt dosye ke nou pral pase pran, Franco Love. Oh, men Carel, wè, Carel. Wi, wi, non, men pa vre, pa fè sa. Wi, se nan kwè Carel. Wi, se pou cash app, ou pa ka chanje. Ou pa ka chanje, pa chanje. Pa chanje l. Tony, rete, rete real. Rete real. Carel afè pa m. Non, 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 pa fè sa. Talè a, ou te di Carel pa sou pewòl. Oh, ou pa ka chanje la. Pa fè sa. Non, Carel, non, Carel, pa fè sa. Non, moun ap bwè. Non, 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 pa fè sa. Tande, tande, non, moun ap bwè. Se pa tout sa. Magwadja, se la. Magwadja. Tande. Ou te di se te. Non, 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 non. Pa fè sa. Pa fè sa. Non, m ap bwè tou, baz. Non, non. Lè w ap bwè, fòk ou tande sa w ap bwè a. Ou te di, yo va met Carel sou pewòl, Carel voye vant li. Nou te di. Oh, nou pa t konnen, m te, ou fè m tande vòys la. Ou fè m tande vòys la. Ou fè m tande vòys la. Lè Roberto pale, Roberto jistifye bagay la, kounye a Carel pral vin reponn pou l konnen èske e vre, si Poukisa lap pale nèg? Pa bliye e pa dlo kap bwè. Nèg la degaje yo. Se pa dlo kap bwè. Franco Love fon mizik love wi mezanmi. Wè men Carel konnen w trèt rele Carel. Tony Tony trèt pral pran Carel. Konnen Tony trèt. Carel talè pral pran. Non. Nou pral vin sou dosye Tony sa. Gade men klè a la. Se pa dlo kap bwè. Nou pral vin sou dosye Tony. Nou pral vin sou dosye Franco Love la. Tande. Ou pa ka top wap fè mizik ou bon match an Ayiti lapolis mas manti epi ou bezwen chante pou fanm cheri je t'aime Franco Love m pap baw manti zanmi m nou pral dekale w la Nou pral dekale w la. Misye talè a. Tande. Sa tcheke avè w. Èske w panse m ka nan nivo m pa konnen menm. Roberto di m pral tcheke a Tony. Sa Tony ap fè la. Mesye, mesye, non, a Tony, te ba di si n ap fè nan lavi. Anvan misye pran, a mesye. Ou panse m ka nan nivo pou nèg ap ban m kach men? Roberto, misye di pral pale Roberto, ou di pral pale ka, di pral pale ka. Kounye w di lè Roberto. Kare, kare pral fini. 8000 moun anndan pwogram nan. Screenshot pou nou silvouplè. Lè misye gade, mesye n ale. Screenshot, screenshot, voye l pou nou. Screenshot voye l pou nou, n ale, n avanse. Menm si misye pale Carel madanm mwen. Non, pa fè sa. Sa son gwo kachòt ki tonbe, Roberto. Gade, ok. Screenshot, guys, thank you. Screenshot, screenshot, screenshot. Ann ale, ann ale. Se kachòt la ka fè delivrans. Voye l nan mwen. Jeff Remix, zanmi pa m. Ok. Kounye a n ap pran Carel. Ann pran Carel. Non, tande, fò di sa di a. Non, gen yon moun ki di konsa, oh, gason pa koule la. Ann fè bagay la piti. Ann fè bagay la piti. Tande, e, pa bliye se pa dlo k ap bwè. Avan w rele Roberto. Sa k di nan live la, e pa sa. Non, tande, avan w rele Roberto, Roberto di Tony m pral jere w. Jere kòman? Ou pale Carel mal. Oh, mwen. E sa, men sa menm pa pale nan bagay sa. Carel. Ok, jere Carel. Carel, ekri nou la. Yo, DFK. Kolonèl pam, Kolonèl Fritz cheri. Pa bliye nou pa prese. S on live ki pral gen anpil koze. Kadilak pa pati avèk Bebe Defo, avèk Rocky Mix, paske paspò yo nan plat. Nou gen pou nou pale de sa. Nou pral pran Biggy Style ansanm avèk Gandhi Robinson di Gandhi se sekirite rapwoche Biggy Style ansanm avèk. Ou kwè Gandhi di Biggy Style genlè pran cash app. Ba mwen men mesye, 0 dola. 0 0 dola. Nèg yo pa pran anyen. Carel, Carel pa met mesye la. Non, nèg la pa nou pale nèg la. Carel zanmi! Nèg la pa defann tèt li. Ou resevwa cash app. Ou t ap pale de cash app. Carel! Kite nèg la pale, kite nèg la pale. Carel! Ah, nou pa vin chache lòt. Pa fè sa, pa fè sa. Rete a menm enèji a. Kenbe koul ou, kenbe koul ou. Nou menm pa nan kan nou. Non, non, pa fè sa. Talè a, ou t ap di Carel pa soupe wòl. Bon, pale klè, Se sa Roberto di. Non, e sa w te di a Roberto nan live. Ou nan off mic, ou t ap pale konsa. Roberto ki di sa, pa fè. Tony ou te sou? Ou te sou? Carel, e pa dlo k ap bwè non. Ewan ou te sou? Ok, Carel, pa gen Roberto. Pa gen Roberto non menn. Poukisa tout pale anpil sa? Tony ou konn egzakteman poukisa tout pale anpil la ou te nan gwoup WhatsApp la. Non kounya Carel m bat la pale a moun yo gen 8000. Enben fè Tony diw. Ann pale bagay la. Ale, ale, screenshot. Screenshot 9029 moun. Screenshot voye pou nou, screenshot pou nou. Nou pral pale. Carel, misye sot pale avèk ou an kachèt, pa tande sa yap di, m cash app tonbe. Non, m pa konsa. Ok, mwen mwen te m vini nan fen Roberto a paske m gen moun ki voye live la pou mwen kisa misye di. Paske mwen mwen pa gen anyen a misye mwen. Ok, ok. Misye a Tony sot pale w mal la. Yo di e paske w pa sou pewòl. Sa. Bon, m pa janm sou m pa janm sou pewòl. Ah, èske w konnen m ap pale w mal? Ou ka pale m mal, m konnen w, m konnen w, m konnen w, m konnen w. M ap fout kite live la, m ale. M ale. Non, paske, Carel, kounye a, men, an fon ti kout seri. Paske Carel, Jan bagay la te pase a, paske gon pakèt moun k ap gade bagay la sou entènèt, e chak lè moun ap gade sou entènèt, li gen dwa entèprete l jan l konprann li. Paske menm jan n t ap pale a Roberto la, n te di Roberto, kisa k pase? Paske nou konnen T-Vice se yon djaz ki la lontan, gen dwa gen ti enkonvenyan, paske pa bliye, chak direktè dopinyon gen jan yo konprann bagay la, yon lòt moun pa konprann li menm jan. Ok, m byen kontan ke w di sa, m byen kontan ke w di sa paske ou petèt nan menm pozisyon avè m paske w gen mikwo tou, konprann? M pa a oken moman de la durée pale de album nèg yo, pale de mizik nèg yo. Donk sa vle di sa pa janm fèt. Dayè emisyon ke m te fè ak K9 nan, li disponib online, tout moun ka al tande l. Kounye a, kisa k pase? Bon, petèt se dènye fwa m pral pale de sa. Ok. Enpòtan. M fè emisyon an nan. Non, w ap vin pale a Roberto la non, papa. Non, w ap, on screenshot m ap fè, on screenshot m ap fè, Tande. On screenshot m ap fè. Kite nèg la pale, papa. Kite nèg la pale. Nou pa nan bagay sa. Mwen koute, e mwen menm pa nan bagay, pa nan bagay sa. Se pa kache an kachèt epi w ap pran pòz ou kon moun. Poze w. Ann avanse. M fè emisyon an mèkredi swa. Emisyon an fini vè minui, ok? Ok. Epi jedi, m te sipoze vwayaje, m nan avyon. Pandan m nan avyon a 2 zè, e Tony kapab di w sa, tout sa m ap di w la, Tony temwen, ou wè, fè l ap fè kòmsi l pa konnen an. Dayè Tony toujou ap chofe nan gwoup la ke li pa T-Vice, se ekip li ye. Ki bò, ki ekip sa? Nèg k ap detone sa. Tony pale tout mizisyen pase 2 2. Okipe Tony. Tande, chak fwa, chak fwa, chak fwa Roberto lage yon bagay li di se ekip li ye. Bon se vre. Kounye a Roberto pa nan gwoup la, ou ka di sa. Non, Cash App la misye resevwa chanje non misye tale a. So tande, so nou nan gwoup. Kite nèg la pale papa, kite nèg la pale. Ok, so nou nan gwoup ansanm, ke m pa janm reyaji nan gwoup la vrèman, e then misye vini nan gwoup la a 2 zè daprèmidi pou vin di m ke li tande ke m ap ba l frap. M di misye, m p ap ba w frap, men ki opinyon ke m te emèt nan yon emisyon ke m te fè. Bon, of course, e se pa kòmsi sa m te di yo te ka fè misye plezi, m konnen ke l te ka fache, ou konprann? But kounye an, konvèsasyon an kontinye, epi konvèsasyon an fini nan group chat la. Pa gen fout, pa gen mèd, pa gen joure, pa gen anyen ki di. La nou nan jedi aprè midi, ok? Kounye an, nan vandredi maten, mwen leve mwen jwenn yon videyo Dadou DYS ki. Dadou djòl sirèt, Dadou fly, e konsa pou di. Djòl djòl nan. Dadou djòl djòl nan. Ok, tande, so Dadou, e m kwè ke Pep News te poste videyo sa, Dadou ki ap pran pozisyon pou T-Vice kont mwen. Donk, non, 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 enben se la pou moun yo konprann nan, wi, se pa kòmsi yo peye Dadou pou l fè sa. Se pa, ah, Tande, ah, tande, ah. Oh Letènèl, kiyès ki bay Tony alkòl la, eh? Tande. So, Dadou pran pozisyon pou T-Vice. Kounye a, lè m wè ke Dadou pran pozisyon pou T-Vice, mwen vin kesyone tèt mwen nan sans kòmsi, kote atak sa a soti? Se lè m al chèche konnen kote atak la soti epi mwen reyalize ke ekip T-Vice la, Roberto, al fè Dadou konprann ke mwen fache paske Mika site non l son mizik T-Vice. Èske w konn Mika te site non Dadou nan mizik T-Vice? Non, non m pa t konnen non. M te di nou sa Roberto, pèsòn moun pa tande mizik la. M te vle fè pwen sa. Moun yo pa tande non, non, non Dadou men yo pa tande mizik la menm. M pa konnen wawa. So, kounye a, ok. Lè al di Dadou sa pou di ke mwen fache e epi kounye a Dadou twouve ke li ofanse ke m ap atake l. Se tankou kòmsi yo ba w yon shout out epi kounye a m al fache paske yo ba w yon shout out e m di ke ou pa merite l. Donk se nòmal ke Dadou fache. Kounye a lè m al eseye konprann poukisa Dadou fache, mwen wè ke se Roberto ak ekip T-Vice la ki dèyè sa. Kounye a, kote m gen prèv? Prèv la senp. Dadou travay de midi a 2 zè. Dadou pran pozisyon ke m wè nan videyo a anvan menm ke Roberto vin pale avè m. Ok. E se Roberto ankò ki mansyone koze Dadou a nan chat la a 2 zè 40. Mwen reponn misye sou sa, li te 4 è dlaprèmidi apre m fin ateri. Ok. Donk ki vle di kisa? Nèg yo òkestre afè yo, epi yo al eseye chèche moun pou atake m. Y ap fè lapati mache. Se konsa nèg sa yo ye, nèg yo toujou fè moun fè djòb sal pou yo, pou ke yo menm yo parèt inosan. Ok. Kilès? Roberto? Wi, bon sa sa repitasyon T-Vice monchè, tout moun ki nan biznis lan konn se sa T-Vice fè man. Ok, ok, men kounye a Carel, èske ou tande album T-Vice la? M tande album nan hier. Non non a tande kite m tande a tande non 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 kite m baw kite m baw tande mwen menm mwen menm mwen menm ou konnen m pap mouri m pap mouri bèbè fò m pale e lè map pale m pale may mwen on moun fache ki mele m. Mwen tande album nan yè paske mwen te kondwi de Fort Lauderdale a Saint Petersburg. So m fè 4 èdtan, se album Joe Xeniani an, se album Absalayon Da God la avèk T-Vice ke m tande sou tout wout la ale retou. Ok. Donk m kapab di w se premye fwa vrèman ke m pran tan m pou m konsome album. Ok. Yes, m tande album. Men kounya sa w panse de album nan? Si w ta ba nèg yo pwen kòman w t ap ba yo? M pa ka bay nèg yo pwen tout swit, paske m pral di w kisa k pase, se ke lè w fè yon album, espesyalman lè w fè yon album konpa, li enpòtan ke ou bay djaz la tan pou l fè playing live sou li. On fason pou ke ou kapab, paske ou kapab vrèman asimile kèk mizik ladan yo. Mwen menm, mwen te di Roberto, dènye fwa m pale a Roberto, se te jou mizik li menm avèk Felicia a soti. E mwen te di misye kareman, m renmen mizik la, m renmen videyo a. Fas a fas. Ok. Sa se mwen menm, e pa figi Roberto m ta pral achte, m pa bezwen pwomosyon, m pa, m pa Ou pa bezwen soupe wè menm jan, ou pa bezwen cash app menm jan a Tony, menm si l ap fè odas. Tande, mesye, e m di sa, e m ka bay nenpòt ki djaz defi. M ka parye pou m fèmen social media m, pou m pa janm, pou m fèmen Facebook, pou m fèmen Instagram, pou m fèmen Twitter m, si kèlkeswa djaz ki nan HMI la, di on jou yo te peye Carel pou yon pwomosyon oubyen Carel te sou payroll pwomosyon. Kèlkeswa djaz la. Ok, sa vle di ou pa nan di pwomosyon an moun, ou just feel bagay la. M pa, tande, m pa menm, ou konn poukisa? Paske, tande, paske m pa menm, tande, tande brother, bagay la, tande, bagay la se vibe li ye. Lè m di w se vibe li ye nan sans ke, on egzanp, mwen m a Tony, M pa jwe mizik Tony nan radyo tout tan. Men de tanzantan m ka la jwe yon ti lave lè a oubyen nan kanaval mwen jwe Tony. Epi misye pa di anyen nan mizik tou, sa w pa di nan mizik misye? Bon sa, bon, ki leson w pa tire nan mizik misye? Sa ladan tou. Ah, wè, wè sa m ap di w la? Sa vle di, on nèg ap mennen chawa, chawa, chawa. Ou pa kite pitit ou nan mizik sa? Donk, kounye a. Men, Carel, pa bliye sa m di nou, Sheldon, misye poste yon video Sheldon di l ap DJ, se Sheldon e doktè pou li. Sa vle di, tout DJ vagabon pou misye. Sheldon se doktè pou li, li pa DJ lave lè sa, chawa pete sa, Ann avanse, Carel. Bon, mwen menm m ta prefere jwe Fresh la ke jwe Tony, ou konprann? Non, ah, Fresh la egzanp. Fresh la egzanp. Non, Carel, pa ta pase malere a nan betiz. Donk, pou m te, pou m pou m fin reponn a kesyon w lan, se ke lè m tan, lè m konnen ke se sa ke l ye, mwen al bay nèg yo yon repons nan Sak Cho, paske nèg yo te sipoze vini nan Sak Cho. Men an menm tan tou, Sak Cho se emisyon ke m fè lè samdi avèk Kit Kat, Wilfrid epi Wewe. Nèg yo te sipoze vin nan Sak Cho, men Roberto, mwen menm m pa bay manti sou moun, moun ka rele. Tande, Roberto ap rele Guy Wewe pou fè Guy Wewe, kòmsi pou Guy Wewe ta fè m pa vini, pou yo ka vini yo menm. Pandansetan, mwen menm, Tony ka di w, m ap ba yo presyon nan gwoup la. M di yo m ap tann yo. Paske m pral plen bòl yo lè samdi. Finalman. Guy Wewe pa fin lage vant ou lè w pale de T-Vice nan show a non. Guy Wewe sou pewòl nèg yo di sa yo jere bagay a Guy Wewe. Bon, Guy Wewe, sa Guy Wewe, tout moun konnen Guy Wewe t on peryòd te gen pewòl T-Vice nan men li, li pa t yon, li pa t yon sekrè, e se sa ki fè ke, jisteman, ankò yon fwa, jisteman, ankò yon fwa, nèg yo fin peye Wewe, kòm yo vle Wewe, nèg sa yo toujou vle moun achte figi. Donk yo te vle Wewe achte figi yo. E sa yo figi nèg yo pa vandab. Wewe, petèt lontan, pa kounye a. Wewe. Carel, figi Bertho vandab wi. Wè Joni, pa fè sa. Bertho yon timoun 2000 li papa. Kite m di w, kite m di w, tande, tande, kite m di w, tande. Men sa n pral wè, men sa n pral wè. Ann gade si figi misye ap sou entènèt la nan fen ane a. Paske m pa kwè yo gen kòb pou yo kontinye peye Jeanne 12 avèk Pep News. Ah, m pa t konn pati sa. Bon, la, sa son lòt bagay. Se sekrè m pa la, m pa ka bwè. Tande, e pa trip n ap trip? Trip? Ann pale bagay serye. Bon, ban nou sekrè. Sou jounal n ap fè la, e w ap pale bagay. Monchè, monchè Carel, pou afè Jeanne Douz lan, Tony veye misye. M pa pral opine sou kòman Jeanne Douz ye pou mwen. Non, se biznis. Non, tande, atann, se tande. Non, tande, tande. Se biznis ou t ap fè. Ou peye pou l afiche w. Non, pa peye paske ou menm, tande, Carel, men sa nèg yo pa konprann. M vle nou menm ki nan medya pou n aprann moun yo sa. PFK zanmi! Lè yon moun peye yon moun ki nan medya, e pa favè w fè l. Non, m tande, nèg la gon platfòm, ou bezwen pase sou platfòm nan, ou peye pou pase. Moun yo si l ap peye chè. Klè, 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 klè. Sa vle di m pa vle lè yon nèg panse lè w ba yon nèg yon kòb nan medya se favè, ou pa fè l favè. Non. Nan tout kote dans le monde, yo peye pwomosyon peye. Enben jisteman, enben se pou sa tou, atan, se pou sa tou, e se pou sa m vle ke kèlkeswa moun nan oubyen T-Vice aprann, Se pa paske tou pap peye yon nèg pou al eseye gade wè si w ka detwi l paske l pa nan baz ou. Paske Tony ka konfime w, Roberto vin di oh m pat janm T-Vice e ke e menm timoun ki fèk ap swiv Etchenmay la ka wè m pa janm T-Vice. Sa m te bezwen T-Vice fè? Tony konsa li. Kòman? Tande, tande, m ta renmen konn, m ta renmen konn ki kote yon moun fè aplikasyon pou T-Vice. Paske ou pa ka vin di m konsa ke m pa t janm T-Vice, sa sa vle di? Non, ou gen dwa sa, Carel, ou gen dwa sa. Non, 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 tande, non, ou pa ka vin di m sa. Paske pa gon kote moun fè aplikasyon pou ti, pou vin T-Vice. Bon, m dakò avè w. Carel, men kounye an. M pa konn si T-Vice se tankou TPS, monchè, yon moun m ta al aplike pou li. Kòman Carel ap lage m la? Nèg la gen dwa pale jan l vle, kòb la nan men kòb la pa nan men. Non, mwen di kòman l lage m. Yo ba w cash app, yo pa di yo e cash app. Carel, étant donné que m ap salye jenerasyon trap man, m toujou sou YouTube nou e la m download tout nouvo trap yo, bon bagay. Carel! Yes. Étant donné que ou tande album nan hier, èske M tande album nan, m pran sanm pou m tande album nan hier, men m te tande album nan anvan. Ok. Men ou panse ke nèg yo gen yon nonb de tan devan yo pou yo konfime ke èske album nan bon ou di mwens li pa bon? Kite m bro, kite m ba w kisa k pase. E se sa ke m te di nan emisyon m nan. E kòmantè m te fè a pa t gen pyès rapò avèk mizik nèg yo. M te gen plis rapò avèk kòman nèg yo ap vann album nan. M pa t renmen le fèt ke, pa egzanp, Roberto nan yon entèvyou l t ap fè avèk Abdias, anvan menm ke l t al nan medya, pou l t ap eksplike ke, oh, l oblije adapte l, l oblije swiv, l oblije chante yon lòt jan. Pou mwen, li montre yon siy de feblès e l montre ke w pa kwè nan kapasite w pou kreye de bagay ke w te konn fè. Se sa ke m te di. Sa vle di, misye mèt fache pou sa, l mèt al dòmi kote l, m ap toujou di sa jiskaske m mouri. Paske ki sa k pase? On egzanp pou m ilistre sa m ap di pou misye a. Misye fè yon mizik avèk Michel Martelly sou albòm. Ou tande Michel, ou wè se Michel. Michel rete li menm. Michel pa al eseye chante tankou Sandro pou l rete li menm. Men pou mwen menm, lè misye te di sa, se nan sans sa ke m te kritike apwòch ke misye anbale albòm nan pou l vann li. Ok. Sa se mwen menm, sa se kòmantè pa m, sa se apresyasyon pa m. Ou konprann, misye ap di ke li t al nan kou chan, li te gen pwofesè chan, bagay, m ap, m ap, m ap, m ap, m ap, Bertho, voye pwofesè chan w lan pou D-Perfect. Ou panse menm pwofesè chan afwokològ misye gen? Misye gen menm pwofesè chan afwokològ? Non, tande, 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 tande. So, pou mwen, pou mwen, Lè w tande mizik Michel la avèk mizik Roberto a oubyen lè w al pran premye mizik ke yo te fè ansanm nan, se 2 apwòch diferan e apwòch Roberto a jisteman li plis sanble on nèg ki vle chante tankou Medjy kounye an oubyen ki vle chante tankou nenpòt ki lòt jèn ki ap fè mizik kounye an. Sa w fè Medjy ou ti kare? Bon, Roberto site non Medjy nan mizik. Tande, Roberto site non Medjy nan mizik. Non, tande. Non, tande. So, pou mwen, se te sa ki te, tande, atan, atan, tande, tande. Tande, tande, kite m di w. Se te sa ki te kòmantè pa m. E se yon kòmantè k ap rete. Kounye a, kite m ba w yon lòt bagay ankò. Non, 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 kite, non, kounye a, kite m. Kounye a, kite m ba w yon lòt kòmantè ankò, ke petèt T-Vice p ap kontan. Tande. Kite m ba w lòt kòmantè ankò ke T-Vice p ap kontan. Kòman w fè soti yon albòm ki soti pratikman kèk jou apre pa Ekip la, epi ekip ap tout byen pase sa, epi ou menm ou pa menm pwograme. Byen pase ki bò? Ou pa wè jan ekip ap byen pase? D-Perfect ap detone. Se pa D-Perfect sèlman k ekip. So pou mwen, tande wi, non m la m serye wi guys. Pou mwen, pou mwen, estrateji ki dèyè. Tande, whatever, tande, atan, tande, whatever, tande, whatever sa m ap di w lan. Estrateji a, atan guys. Estrateji a pou mwen, pa bon. Paske kòm ou santi ke ou fè yon albòm ki soti depi 21 septanm, jodi a 14 oktòb, ou poko jwe yon bal. Non, nèg yo di Carel, tout oktòb la yo nan brek wi, sa Roberto te di talè a, yo nan brek, y ap repete. Enben jisteman, men tande, poukisa ou kouri soti albòm nan? Èske albòm nan se nan syèl li soti tankou lapli oubyen l vini tankou goudougoudou yo pa t prevwa l? Oh, tande, ki koze sa yo? Enben ok, antouka. Donk non men tande, men pou mwen, sa se, tande, ou ka petèt pran l paske m di l di, oubyen m di l sou lòt ton, men sa se opinyon pa m. E sa moun yo pa konprann. E opinyon on moun rete opinyon l kounye an. M pral di nou bagay senp pou m fini, pou m retounen ankò pou m ka montre nou. Lè m te fin fè opinyon m, lè m te fin bay opinyon m nan emisyon an, se yon emisyon m te fè avèk Kenay. Robertson, piske se ou k la. Poko, non, poko, pardon, tande. Tande, se tankou ou la, pa vre? Nou tou de a sot fè blag sou Franco Love, pa vre? Kòman w t ap santi w, Robertson, si Franco Love rele Tony, li konnen w te nan emisyon an, wi. Li di w, li di Tony, di m kisa Robertson te di sou mwen. Tony di, men kisa Robertson te di sou ou, wi. Epi l di, ah ok, paske moun t ap di m lòt pawòl. Kòman w ap konprann ou kounye a ke Robert, ke Franco Love pa rele w, epi se bif li vin bif avè w pandan ke l rele Tony? Non, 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 la m t ap pran l mal. Enben, egzakteman, kite m eksplike w. Premye moun ke Roberto rele apre emisyon m nan, se Kenay. Misye tèlman rele Kenay bonè, li di Kenay ke se pitit li l sot depoze lekòl. Kenay poze cheve misye vin achte. Kounye a, li di Kenay, li pa t ap tande paske l te nan emisyon avèk Gandhi. Gen moun ki di l ke Carel t ap pale albòm li mal. K-9 di misye, non, pa gen bagay konsa, Carel pa t ap pale de albòm ou. Carel t ap pale de apwòch ke l panse ke n ap fè pou n vann albòm nan. A Roberto de répondre, Mèsi pou klarifikasyon an. Sa vle di depi 9 è di maten, misye edifye. Men l vin pale avè m nan gwoup chat la a 2 zè lè l fin fè tèt Dadou pou Dadou choute sou li. M pa ta ka bay misye pas sa ditou man and Antouka, this is what it is. That's it. Antouka Carel, m byen kontan e nou klarifye tout bagay men m panse ke Moun yo di, moun yo di m vin twò serye. E pa serye, se just ke. Non, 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 sa sou bagay serye, sa serye. Sa moun yo pa konprann. Si lè Bertho te moute la, gen de bagay li te di de Carel, fò nèg la ka klarifye tou li menm, fò nèg la pa bay talè. Non men kite m di w bagay, pa gen anyen, tande, pa gen anyen ke Roberto ka di de mwen ke m pral pran mal. Poukisa? Paske Roberto son nèg ki gen tout ze l nan sèl panye la. L ap veye, l ap mache sou 13 pou l pa pile 14 paske albòm sa a pa pase frè m, se remize wi li ye. Non, e pa, Carel, e pa vre. Yon albòm fèk soti, ou pa ka di li pa pase. Li fèk soti. Non, mwen di w si l pa pase, se m di w ke misye genyen tout ze l nan sèl panye. Se pa bliye Tony sou pewòl la Carel, sou vin pale la. Tony, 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 ou konn sa m ta renmen w fè pou w sipòte nèg yo? Mete ti mizik nèg yo nan sèt ou non men. Nèg yo gon mizik rabòday wi men. Hein? M sou album T-Vice deja non? It's been a long time. 2002 ane a 2021 se pa menm. E se kounye w pi cho hein? Motorola 515 avèk iPhone se pa la menm chose. Men granmoun sou Carel Bertho. Ok guys. Carel, Anpil respè Carel. Carel anpil respè. M swete ke ti bat bouch ki genyen antre ou avèk Bertho a, jodi an, sa fini. An nou pouse. Non tande, li fini deja e m pral di w, mwen te pare pou m pale a Bertho plizyè fwa, se misye ki pa vle vin pale. Ou te nan Twitter space la, misye pa vini. Tande, Misye te sipoze vin nan sak cho, l pa vini. Aprè la, aprè misye ap fè yon Carel, mwen menm pèsonèlman, mwen menm si Dieu veut, Non, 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 men, non, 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 kite misye fè afè pa l, petèt m a wè l nan wikenn nan, nan festival Patrick la. Frè m, e mwen k ap pale avè w. Mwen menm pèsonèlman, demen mwen bezwen Bertho avèk Carel, Tony Mix sou chat la pou nou pale bagay pa nou, ok? W ap ajoute misye nan chat la? M ap ajoute misye nan chat la demen, Bertho, m ap ajoute nan chat la e mwen k ap mete w menm. Èske w ap ajoute ti sòlda misye a? Èske w ap ajoute lòt sòlda misye te vle atake m sou entènèt la? An palan de Evens, m ap mete l. Evens, voye bagay sou chat la. Mèsi guys, bòn nwit. Ah bon, thank you. Bon bagay. Bye. Respè tout tan. 9000 moun anndan live la, epi deyò a gen plis moun toujou. Ok, kounya la, Franco Love la. Franco Love. Franco Love sòti yon bèl mizik. Ok. An nou di Tony. Tande poko. Tout di sa w t ap di yo lè live la potko kòmanse a. Pale klè, san filtre. Di sa w t ap di yo. Tande guys, se enpòtan. Sa m pral di a la rikòde. Tout di sa, tout di sa w t ap di yo. Tout di sa w t ap di lè potko Nan moman la e TT w ye. An nou pa nan pale de TT w la. Di sa w t ap di de Franco Love lè live la potko kòmanse a. 9000 moun anndan live la. Yeah, epi deyò a gen plis moun nan parking nan, epi gen plis moun, epi share live la, share live la, share live la. Depi John Kerry Smith la, m ap bloke l. Depi Tchoubou la, m ap bloke l. Sa m pral di a la, kòmanse record. Nan moman la, e timoun 2000, Zanmi m. Bon zanmi w. Bon zanmi m. Ou moute machin wouj misye a. Non, sou entènèt zanmi m. Oh, nou wè nan pwogram zanmi m. Pa janm sòti a misye. Nèg bòl la. Pa sòti a misye. Pa Non, tout moun gade Johnson zanmi m. 9000 moun anndan live la la. Kounya la nou pral pase. Sa ki di a fini? Ann ale. Franco Love la, ann ale. Ok, Franco Love la. Di tout sa w t ap di de Franco Love. Sa misye t ap di la. Ok, nan moman la, e timoun Fè yo wè w ti fi zanmi. Ok, respè yon mega zanmi. Nan moman, Tidòl, papa rabòday, mèt rabòday la, aprè ou pa konn lòt. Sa frèch la, e frèch la, Protokòl la 75. E iPhone gade E frèch la di yo tout ba tout bagay pou Al anba frèch la, Motorola C115, fò plake, al anba ou pa okre. Sòt frèch la, downgrade, Tony Mix, Tidòl, Ecole Mix, Team Madada, Black iPhone, Baba, Frèch la pa mennen. Ou pa janm ap mennen. Oh, sa va fè sa, nèg la t ap mennen, nèg la fè bèl kanaval. Ah, monchè, ah, mis, ann, Tony, ann pale serye. Nèg la fè bèl kanaval. Ah, mesi, ah. Frèch la gen talan, talan downgrade. Tony. Depi kilè kanaval? Tony, tande. Kisa? Ann pale serye. Ki serye w ap tande? Frèch la s on nèg. Se pa dlo k ap bwè. Misye fè anpil bagay nan kanaval. Li gen dwa pa fè mizik. Men m pa vle w vin pale de konsa de nèg la. Nan men lè w ap pale de kanaval, w ap pale de misye. Aktyèlman la, se Tony Mix, Don Miguelo, Team Madada, TTO, Ti Babas, Andy B, se nou k ap mennen. Si gon moun gen nimewo telefòn mwen. Remix afriken, se nou k ap mennen. Depi w pwogram pa gen Tony Mix, Team Madada. Sa vle di Frèch la, Frèch la nan benyen chen. Li pa janm pa t nan benyen chen. Li pa nan benyen chen ankò. Aktyèlman Frèch la ap grate kabrit. Grate kabrit! Titi mon amour men djaz la! TTO li ye! Se sa. Sa ki bon, ann pa okipe ki pase. Alex la pase. Ki kout li pase bon, nou pa okipe misye. Nou pa ba misye chalè, sa misye pase. Misye se nèg ki toujou gen mikwo men yo pa janm peye. Ki kout yo pa janm peye misye. Misye toujou gen mikwo pou la ba li ap peye, yo pa peye. E mwen ki di sa, misye nèg. Kiyès? Kid Kouchi. Oh. DCP. Oh. Kid Kouchi, DCP. La kon ti bagay. Tout ka pale. Bouch mwen plen dlo talè. Non, nou se nou konnen m p ap bay manti. Mesye gade, an reflechi byen. Mesye, Kid Kouchi p ap mennen. Wi, mesye tande, ann pale klè. Ann eseye pale klè. Tande, se pa lage klè. Se pale. Yo, TJ Architect, my brother. Yo, stop ou. What's my bitch, I'm coming. Tony, ban m di w byen, mesye. Pa gen yon nèg k ap anime pwogram bò isi a k fè kòb. Manno di l wè bèt la jodi a. Toto touye m. Pa gon nèg k ap, e Robinson ki di sa, pa gon nèg k ap anime pwogram bò isi a ki fè tout ap fè covid. Nou pa ka oblije al travay. Paske mwen menm, gen nèg ki konn anime pwogram ki konn vin tcheke m. Ki di m l ap ban m 200 dola, 300 dola. Epi tenis mwen vann 700 dola. Mwen pa pral bay manti non. E sa fè tout nèg oblije al travay bò isi a paske anime pwogram pa gen kòb. Ou fè bak la. Anime pwogram pa gen kòb. E pa tankou se yon pwoblèm ki genyen non. Non, nan premye bouton an. Talè, talè. Non, premye, non. Non, the first one. Lòt bò a. Non, lòt bò, lòt bò a. Ebyen, ekran pa de nan travay pito. Non, m ap gade lòt bò a. Èske, non, e pa lòt. Yeah, yeah. Non, premye a, premye a. Anba, yeah. Ou konprann? Sa vle di mesye, ann eseye klè, mesye. Ok, li bon la, li bon la, li bon la. Mesye tande. Mesye tande, ann pale klè, mesye. James zanmi m, je kwè virè. Mesye, mesye, si anime pwogram. Ah, tande, ah, mesye, tande, baz. Tony, sa m t ap di nèg yo klè. Mesye, ann eseye klè. Bon, m etire li nan kapot seri. Mesye, ann pale klè, mesye. Mesye, gen de bagay fò n eseye konprann pou nou pale byen. Ou wè bò isi a, paspò ameriken pa itil anyen, rezidans pa itil anyen, TPS pa itil anyen, kat travay pa itil anyen, si w pa konn kijan pou w itilize li. Bon, paske gen nèg ki gen paspò ameriken k ap benje. Pa egzanp. Yo konn tèt yo, mande yo. Mande yo. M vle yo konprann. E Big Fa l ye. On nèg gen dwa fèt bò isi a. Paske m vini m pa jwenn youn enjenyè, Ti Joe la wi. Ti Joe se li nou bezwen w paske w ap fè w ap fè kote, w ap fè kote w. Tony pa gen youn ki doktè, pa gen youn ki anyen, yo still ap punche. Lè yon nèg vin ba w blòf bò isi a, e pa si w pa bò isi a, pa si w Ayiti. Nèg pa gen nèg ki ka ba moun blòf si w bò isi a, si w konn sa w bezwen. Men nou respekte tout nèg k ap travay pou yo fè kòb yo. M pa vle yon nèg vin bò isi a ap vin di pa gen bòs bò isi a. Tout nèg bòs sou men kaka anpil. Pa gen bòs. Si w konn al sòti a yon nèg l achte byè pou ou, l ap ba w li nan machin ou. Minis la konn achte byè pou Kid Kulti ansanm avèk Kandi, Epi kisa Jess Nèt ale. Epi kisa ki pa tout nèg yo vle? Ah, Epi ki ba tout nèg yo. Li menm pa gon pwoblèm non. Demen swa, Tony Mix, Kreyòl la, Mesye Kadilak n ap jwe Miami. Tony Mix. Pral Miami. Pral Miami Robinson pa Pral Miami Robinson. Se Robinson k ap pale. Tony, se pa anyen pèsonèl, se lojik n ap pale. Sa vle di se Biggie Style ki achte byè pou Kid Kulti. Debous pa rale menm. Li Topson tou? Debous pa rale. Oh! Male. Sa k debous pa rale a? Topson la Biggie Style. Bòs la ap achte epi poze w. Kiyès ki poze la? Male. Mesye, se pa, m pa vle, se pa anyen pèsonèl, Tony. Se pa anyen pèsonèl m pale ak yo men. Sa vle di, m pale lojik mesye. Di nou pa gen kowona cheri. Mon amour nou pa gen kowona. Lè yo di debous pa ale a, se yon lojik mesye m esplike nou byen. M pa vle yon nèg baz, menm si rezidans ou a tonbe jodi a, li gen menm enpòtans avèk yon nèg ki gen dizan ki gen eksperyans. Ok, kounye a sa nou pral fè kounye a la nou pral pran kòb. Pran kò la. Talè, ok. DJ Boulèt! Bon bagay, madan Kenay. Mete, mete. Mete di misye ekri. Listen, listen to this song, y'all. bon kòb pou woule mizè. Biggie Style di w pa site non li papa. Biggie Style di ni ou menm ni Tony pa site non. Se de bon kòb, se de bon kòb, ou pa jwe mizik la. Si Biggie Style men kiyès k ap mennen? Timoun 2004 Se Freestyle 100 000, Timoun 2004. Timoun 2004. Vayb souke nan zòn nan. Ki kote li te ye pran li? Yon bagay la pèfòmans la se te bagay. Timoun 2004. Yo DJ, ok, my brother, ok. Kounya la nou pral pran Biggie Style di pa site. Fokolo, frè m, fokolo, fokolo. Tande, tande, banm fokolo. Avan, avan, wè, tcheke tout sa k ap soti. Dosye nou poko manyen. Nou manyen dosye T-Vice. Nou manyen dosye T-Vice. Nou poko manyen dosye Fredly. Fredly Jean Baptiste, ann tou manyen kounya. Ou pa tande vwa sa. Ok, kot telefòn ou? Près la. Non, pa nan telefòn. Ah, oh, ah, Se byen bèl grenn ba nou fè moun sa pa nan peyi. Bon, pa zanmi a tifi a, ou menm ki te voye ban mwen. Ah, bon, m pa genyen. M pa gen nimewo, m pa genyen. M pa genyen. Jwe pa album, m pa genyen. Kot telefòn ou? Telefòn mwen la, m pa genyen. Tape non. Bon, m tape Tony. Ok. M te delete bagay sa yo. M pa genyen. Mwen menm tou, m te delete yo. Fredly Jean Baptiste pran 400 dola nan men Bèl Poupe pou l jwe mizik li pa jwe. Men sa e telefòn Robinson. Men ni, sa se Fredly Jean Baptiste avèk Bèl Poupe. M pa t la. Men Kassoumi la, e? Kassoumi nou pral pran. Ansyen madanm Bavenski, aktyèlman la Bavenski ap file Stéphanie Bruno. M pa konn si yo gentan al, si yo gentan al flanbe, wi ou non pa, m pa konnen. Ok. Sa se Fredly Jean Baptiste avèk Bèl Poupe. Gade kounya, kounya, gade non. Kounya, gade non moun nan. Wè non moun nan? Tony. Ok. Tony Mix voye tout dosye yo. Men pa mwen. Oh, enben kounya, kounya Tony Mix. Tande, ba. Bèl Poupe di konsa, Fredly Jean Baptiste pran 400 dola nan men l. Ann tande. Ok, sa se voice la, tande. Li pa janm poste li pa janm poste, li pa janm poste foto, nothing. Nothing, nothing, nothing. Genlè m te gen twòp rad pou li, I don't know. Twòp rad. I don't know. M just vle kò mwen pa. M pa vrèman care pou entèvyou ankò, m pa vrèman care pou poste anyen ankò. I don't give a damn. I just want my money back. You should be getting my money back. That's it. Sa vle di, fi a bezwen kòb li back. Kounya, Tande voice la. Èske Fredly la? Èske Fredly la? Disrespect la ki nève mwen. It just went on there because I feel disrespected. You know, because maybe li bezwen kòb la plis pase m. Li te ka fè yon moun kado 400 Tag Fredly, mezanmi, tag Fredly, tag Fredly. It's the disrespect. Because li la l ap pede poste yon bann ti sina, ap fè yon bann kaka avèk yon ti figi l, like, you know, yo chapida ki vini sou bagay li, yo Si m kapab. Y ap voye sou li, y ap fè yon bann madigra, like, I'm like, what the fuck? So just because m pa t vle, like, voye sou ou, like, you not gonna post my shit? But I paid you. Wè tifi sa yon bagay nan figi l. You know, I paid you. So it's in the business, in the business to not get the bagay. So now, ou ouvri chanm ou oubyen ou mete kòb ou deyò. Ya kote m ka wè l pi gwo, ou pa ka voye l sou li, oubyen sou tablèt la. Ok, kounya la, ok, fò m retabli. Sa rele bèl Sa va travay? Sa va fè l? Li rele bèl poupe. Li peye Fredly Jean Baptiste 400 Sa w di a son, ou di kisa li ye yon dat? Fredly te bezwen kòb la plis pase l avèk sa l te di sa te di ankò. M wè l bò figi l li nan men l tou. Fò nou ta pran Fredly, men mwen menm. Non, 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 m ap pale, n ap pale an fonksyon de. Son sèl bò figi a, l pa nan lòt bò a non. N ap pale an fonksyon de sa. Non, m konn wè timoun nan deja. Son sèl bò figi a, gade nan men l tou, ou wè nan men l. N ap pale an fonksyon de sa. Bon yo pa janm banm pale avèl. Wi, yo pa bay kòb la non. Li voye l lekòl la san kòb la wi. E mwen k voye kòb achte rad la wi. Achte inifòm wi. Li pa bay kòb la non, li pran kòb li wi. Men l voye wè, li voye 2 sa yo, te gen e 4 li te voye. Li t ap voye 4 plis ti pitit la nan menm lekòl la. Kounye a se li pou pran swen sa yo. Men pou l mache sot jis lòt bò a, pou l ale byen lwen, kounye a m di l, de pipiti yo, yo pa ka mache, yo, lòt de yo pi piti pase sa yo. Kòman timoun sa pral lekòl avèk kat timoun? Ou wè? Kounye a m te pale a Leon yè, Leon di m lendi l ap lekòl la, li pral wè li paske l poko wè l. Li poko rankontre avè l, li di m l ap nan seksyon premyè Èske si yon moun mande yo li ap bay li madanm? Ou wè sa l fè yo menm? Èske w konprann? Jan m renmen Bia e konsa m renmen. Big Boi renmen Big Fa menm jan. Oh Big Fa afè pam monchè sa wap pale la si gon nèg pou nèg yo ta vann nan etchenbay la la poul ta pèse la e Big Fa pou nèg yo ta vann. Kòman pou yo bay li a? Bon e li kap bourike a pou yo bay li. Ou pa wè? An ta pran l. Ah pa fè sa pa pa met bò nan bouch. Non m pa tap ka pran l pase ou konn sak fè m pa tap ka pran l si m la map pran l si m pap la m pap pran l pase tout moun Ayiti depi yo gon timoun ki pa pitit yo son ti domestik yap fè l. Yap fèl lakay la, menm kan l la lakay la, yap fèl. Moun ayisyen pa konn maltrete, pa konn okipe timoun ki pa pitit yo. Non mwen vag li ye men mwen map twò pre yo, m tap di w fè manman m pran l pou ou, mwen m twò pre yo. Ki di nan 32 tou bò mache kafou. Kan yo bezwen yo tap annik vin pran l. Kan yo bezwen l, non maltrete. Mwen bay bò figi m pa konn wè. Wi men yon dat e oh. Sanble plim li pase ladan, yo gen dwa di l pase plim, ou wè sa m di w lan, ou di parèt ble. Li gen nan men l tou. Wi m wè l ble, yo konn di pase plim ladan li pou l pa woudwi plis. Li genlè pase plim ladan l. Men se san l ki sal depi w wè timoun nan gen bak ti san li sal. Lè nou di tande, on nèg k ap chante mizik love, sipoze w pè li. Lundi map resi pale avèl. Leon kap fèm pale avèl nan lekòl la. Sil ka pale. Ou wè timoun sa pou la gen 4 timoun ap sot byen lwen wi. Men lòt 2 men lòt yo 4 timoun wi. Ou wè li gen pou lap mennen lekòl pou lap pral lekòl avèk sa yo. Sa yo pi gran wi gen 2 lòt pi piti li te vle pou 4 al nan lekòl la m dil kote pitit la ka mache ak 4 timoun soti byen lwen pou al byen lwen soti jis nan riyòl grif pou ale jis pòt plaj 34 lè fini e li ap fè pote ze yap fèl vann ze lap vann e balèn lap vann Ze bay balèn. Pou fanm ka vin gade w. Jis sou pon kafou wi Carole wèl chita wi Carole wèl chita epi lèl wè Carole lèl wè Carole lèl wè Carole li konnen li kache li kache wi yo dil al nan mache al achte yon ti diri diri a tonbe nan menl lap rele anmwe li pral mouri li pral touyel se moun nan mache a wi ki met ansanm ki met kòb la kache a wi. Epi pitit li wi. Pitit moun nan. Wi. Abi. Men l gen pi gran ki li Abigaël la. Se li ki fè l aprann pale avè l kap di oh m bezwen telefòn pou m fè devwa m konn isit. Abigaël la pi gran pase sa wi. Non, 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 non. Sa pa voye prank papa. Pou nou ba live, pou moun ap viv nan live la. M ap viv nan live la tou. Kòman m ap voye prank papa? Moun k ap voye prank, moun k ap voye prank, se moun ki pa nan live, k ap tèks ou. Se anba w live m ap viv. Gade, gade. Avan, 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 avan nou pran m nan live lan, pou m byen pale nan live la, fò Robenson retire sa nan tèt li a. M tou sezi yo voye foto sa ban. Non, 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 retire sa nan tèt ou a. Fò Robenson retire sa nan tèt li a pou m kòmanse bay, m p ap pale san li. M p ap patisipe nan emisyon an si Robenson pa retire sa nan tèt li a kounye a. Tony voye m ale. Pa gen kè Tony voye m ale. bay non. Tony voye m ale. Fè pwòp pitit kò w Non, fò w retire sa nan tèt ou a. Tony voye m ale. Robenson fòk twò lèd. Men valè l genyen an, poukisa se sa yo chwazi? Pase fò l gen 8 ou 9 wi. Retire sa nan tèt ou a pou live la kontinye. Si l te pi gran ke sa, m pa kwè ti sa te ka kochma. Li gen pi gran. Non, non, ah, oh, mesye nou ka fè Sa live pa pou di li l al te jij li deside Jeremi mande w bagay al men. ansent pou l jete pitit sa. Oh, oh. Lè li rive moun nan di l m p ap ka fè sa pou ou non, Ebyen pou sa nou pran m ap nan di live la la. w kisa Nou pou live al fè, pa menm ka mande w ti pase se bagay menm. levanjil ou ye, m ap di w kisa pou fè ou menm w a fè l, men mwen m p ap fè l pou ou. Li menm papa l di m sa. Malgre sa, y ap maltrete l. Yo pa jwenn li nan la. Epi li Ah fè tout ben, men sa vle di delivrans kounye a mesye, pa gen live mesye, pa gen live. Toujou jwenn sa wi. Pa gen live mesye. wi. Bon, gade li gen moun k ap pale. Kòm m damou pou li. Ok, ok, ok. Ou ka retire l aprè ou remete l. Ou ka retire l aprè ou remete l. An gwo, 5 segonn. Li menm voye chase yo. Lè m vini, li menm m di al rele manman w. Ale pale, ok. Pran Ti Joe, pran Ti Joe, pran Ti Joe nan live la. M pale, m pale. Pale, pale, pale. Pran Ti Joe, men 5 segonn ou pa ka bay. Plezi yo brother, se yon bagay w ap mennen, ou pa mouri pou sa non menn. On screenshot m bezwen fè papa, on screenshot wi. On screenshot, on screenshot wi, on sèl screenshot m ap fè wi. Frè m la m ap tande w. Mesye gon diferans ant chòv avèk tèt chankre. Ou menm son chòv ak yon tèt chankre ansanm. Tete pa bon. Li pa bon cheri. Li pa bon. Bon nouvo pwojè a Robenson te kòmanse pale nou de li. M ap fini pou Robenson. Robenson di konsa mizik love e gason pri li k fè yo. So mizik mwen pa yon mizik love. Sa e premye koreksyon, m pa fè yon mizik love. M fè yon mizik k ap fè, k ap bay yon moun konsèy men kijan pou trete fanm. Yon mizik love se nèg k ap chante cheri mwen renmen w depi lè m te rankontre w nan ou te pase men sou mwen. M pa fè mizik love, m fè yon mizik konsèy. M fè yon mizik men kòman pou trete madanm ou. Kòm ou se yon animatè m rekonèt ki gen ti talan ou, but m ba w ti koreksyon sa pa fè mizik love. Ou di wi. Raj tete preske fè Non, non, non. Non, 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 sorry pou ti a. Sorry pou ti a. Ti a e blag la. Non, ti a e blag la. Ti a e blag. Non. Animatè. Se Robenson ki pi fò nan bagay sa. Wi, wi, animatè, respè, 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 respè. Sa son bagay nou pa ka diskite de li. Wi, non, pa, ou konnen, ou konn respè m pou ou deja. So, mizik mwen pa mizik love, se yon mizik love. Al tande, si w bezwen tande mizik love, ou pral tande Alan Cavé, ou panse mizik Kenny an se yon mizik love? Sijè sa pa love. Se yon moun ki gon moun k ap maltrete l, yon moun k ap bat li, yon moun k ap fè l pase mizè, so gon lòt moun ki la pou li, k ap mande men love la, se lè w chante love avèk chante tèks la e pa menm bagay. Yon ti koreksyon. Ok, sa m te di w sa. Ou te di misye sa? Misye tèt di depi lontan, m wè sa lakay li. Se tèt di. So kounya. So mizik li ba w konsèy kisa pou fè. Son mizik konsèy li ye. Wi, son mizik ki, son mizik ki pote. Ok, ou konprann sa m vle di w la? Son mizik ki pote konsèy pou moun. Ok. Misye di pou fè mizik sa yo, bon, kòm etan done ki analiz ou a tou pa bon. Paske. Non, tande, tande, ou pa bezwen di analiz ou a tou pa fè mizik la. Wi, wi, sa vle di m di w analiz ou a tou pa bon. Sa m ta pral di w lan, analiz lan tou pa bon, afè fò w fini, fò w gen 6 pack. Men m pa konn, m pa konn tande bagay sa yo non. Ou di w pa fè mizik love. E sa m di w analiz ou a tou pa bon. Gen nèg ki gen 6 pack nan etche bagay la. Tande, Fokolove di l pa fè mizik love, e tout sa m di yo pa Fokolove. E sa m di w, m di w analiz ou tou pa bon. So sa vle di, e pa gen nèg ki gen 6 pack nan etche bagay la, mesye men sa n gen mesye. Nou bezwen nouvo sijè. Mande Mendel, mande Mendel, Mendel anba live la. E li konn 6 pack yo. Flev gen 6 pack. Flev gen 6 pack, li pa mal. Flev, Flev Gabel. Mande Mendel. Ki Kenny? Ki Kenny? Mesye son konkou do touni nan pi wè tete nèg, tout ap pale de six pack sa. Mwen se m pa ka la nan pale de six pack avèk mesye. Mesye, mesye, banm di nou bon. Yon tòk pa ka nan live, yon tòk pa ka nan live ap pale de six pack, pa pale de six pack. Mwen m gen one pack. M gen one pack. Non. Agiman la pa bon. Mizik love, kounya la se package ki vann. Wi. Paske jan mizik la vin evolye a, lè yon nèg fè yon mizik love, fò w ka vann kò w, fò w ka vann vwa a. Paske mizik love la pa vini avèk nèg la vin kanpe l. Nèg la di l pa fè mizik love. E nou tout, nou tout, nou tout, nou tout pa t ap ka sexy, nou tout pa t ap ka gen six pack. Ap gen gwo moun, ap gen moun mèg, ap gen six pack, ap gen zo mangay, ap gen fat. Kounya la, DJ Khaled chante yon mizik ki chante lanmou ladan l ou pap di l bagay konsa. Paske se Franco Love. Pa son pwoblèm Franco Love li ye. Se pa pwoblèm, se pa pwoblèm ke, se pwoblèm mantalite li ye. Gade depi mizik mwen bèl, li gòl, li ateri, vant mwen te mèt te sot la rive Benè. Tout moun ap chante l, tout moun ap danse l. E lè m ap vin jwe, moun ap debake vin chante. M ap gade piti a, ou pral di m konsa e rabòday, ou pral di m sesi, ann di li son piti ki lèd anpil men l ap mennen. E afriken an, son afriken an, vant, non, ann di piti t ap mennen, t ap mennen, t ap mennen. Non, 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 t ap mennen. Afriken an, talè, talè. Afriken an gen, Afriken an gen 6 vant. Men depi l moute stage la, li kraze vant, li kraze stage la. Pa gen rezon ni de vant, ni de gwosè, ni bagay. Ti dam ki fè mizik, ki kraze lemond, Mati, Mati Patrick fè cover a, li gon fòm labouyi, li gon fòm sachè dlo, lemond ap chante mizik li. Èske w konprann sa m vle di w lan? Sa vle di, ti analiz sa yo, kesyon entèl gen gwo vant, entèl p ap mennen package li ye, yo mete sa, sa e nan tèt ou yo mete w pou pa kontinye travay. Fèmen bouch ou Robenson talè, w ap pale aprè, w ap pale aprè, talè, w ap pale aprè. W ap pale aprè, w ap pale. Frè m, m ap ba w pale talè, m ap ba w pale talè, frè m. M ap ba w pale talè. Ou di w ap ba w pale talè. M pran leson sa sou Djibobi Bonflo. Gade, m pran leson sa sou Djibobi Bonflo. Djibobi potko ap mennen. Lè li lage mizik, li lage yon mizik avèk Chalè Repiblik. Ti kè militan, ti kè CCB, sou tcheke m w ap fay. Lè nou rele DJ Combo, nou bay DJ Combo mizik lan. Nou di misye konsa pou l jwe mizik sa pou nou. T-Bobby ap mache dèyè misye pou l jwe l. Li pa janm jwe mizik lan. Lè nou mande l poukisa li di stil mizik l ap jwe nan moman sa yo pa sou menm BPM avèk mizik T-Bobby lage a. Yon kesyon de BPM sesi sela se lòt bon. Kounya la T-Bobby di konsa w konn lavi, on lè pral rive, on lè k ap rive ke tout BPM degaje yo antre anba mizik la paske m pral mennen. Wè depi w mennen, gwosè, lajè, sexy, fat, Pa gen bagay konsa mizik ou gòl ma chérie. Kounya. Non kounya wap pran kredi talè nou m poko ap baw kredi a. Kredi yo pou ou deja. Fanm labouyi fanm sachè dlo. Sa vle di yon moun ki tout yn pyès. Mwen m pa gen bon. Kounya map esplike w ke biznis lan. Aktyèlman si e te nèg ki te bèl ti gason sèlman ki tap mennen, jodi a la e Baky ki tap jwe tout kote, e pa Kadilak a Bedjine. Sa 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 nap pale de bèl ti gason, afè bagay fè ti cheve, fè ti zuzu. Poze, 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 relax, relax, relax. Gade. Li, li mèt, li mèt, li mèt tap pale mal. Aktyèlman la Natacha ap mennen sou Facebook la, li gon fòm yon sachè dlo. Pa gen pwoblèm. Se Natacha mennen ke ou nan moman Robinson, ou son animatè. Men Natacha ap mennen pase w. Ou dakò? Non, men, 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 pa nan bagay mennen an, men pa nan bagay mennen an, pa nan bagay mennen an. Mennen an pa di moun yo, hein. Men pa nan mennen, men pa nan mennen, bay, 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 mennen an, pa nan mennen. Pase, Kokolòp, si m ap pale, tande, tande, si m ap pale bagay mennen, m ap pa tèt mwen manti, pa nan mennen an. Non, ou pa, ou, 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 ok, ou dakò w pap mennen. Ok. M pa gen lontan, m pa mennen depi 2016. Kounye a m ap fè kòb, m ap byen viv. W ap byen viv. Pa nan mennen ankò. Pase mennen an pa itil mwen anyen. M pa pral ba w manti. Èske w te konnen, èske w te konnen? Kokolòp, lè m t ap mennen avèk kounye a la, èske w pa pi kontan wè m kounye a la? M pi renmen w monchè, e pwogrè w fè wi menn. Se pa jan w mennen an ki enterese m. Se pa jan, se pa jan w fè pwogrè a ki enterese m. Se pwogrè a ki enterese m. Depi w fè pwogrè a ou gentan enterese m. So kounya la, m te pote, m te pote, m te pote ti rektifikasyon sa pou nou, pou moutre n ke m pa fè yon mizik love, m fè yon mizik m pote konsèy e m gen de de zòt mizik k ap vini menm jan. Kidonk, li pa oblije, li pa oblije afro, li ka nenpòt stil mizik. Il sifi ke tèks ou bon, on nèg la kritike tèks la, di m kisa tèks la gen ki pa bon. Alò m pa panse youn nan nou la ka kritike yon tèks de Poze. Dezyèmman, mizik lan, nou konnen pwodisè a se Aspen, se yon nèg ki gon nivo ki fè l. Videyo m bèl, tout moun ap felisite, sijè a sot la rive la, bon bagay that's it. Fò n fè yon ti trip, n ap trip. Mwen m pwofite fè yon ti trip tou, pa gen pwoblèm, mwen m pa fè yon mizik lòt, m fè yon mizik Donk, kounya la, yo di m Baky la. Si e te nèg vant plat, si e te nèg vant plat k ap fè ti tèt grès, ti tèt grès a bout kanson, demi bòt ki ta pral e Baky l tap ye nan moman. Ou konprann sa m vle di w lan? Kadilak chòv, Kadilak chòv nòmal, men se li kap mennen. Men se li kap mennen. Kounye a w pral di konsa, se yon pakèt li ye, tèt ou chòv wap mete met mouchwa, pa gen bagay konsa. Li gen mizik kap mennen, fò w afiche l. Men sa m tap di w pat kwè si se konsa. Ah, ah, mesye, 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 apa nou vin, nou vin met ansyen rapè a nan live la, mesye. Pandan live. Ansyen rapè, oh. Ansyen rapè, ou wè Baky fè chiyon, Baky fè chiyon, bay, bay, bay. Ki mòd kesyon sa? Ou wè Baky ap penyen de bò, Ak y ap benyen de bò, benyen lage nòmal. E pretty boy li ye, pretty boy li ye. Baky, kounya m pral serye. Baky se yon gwo bout rapè. Konn rap, konn ekri, nou konn sa li deja pa nèg k ap voye monte. Nan moman Baky ap, Baky vin vwayaje, Baky wè jan makèt la ye laba a, li wè rap p ap mennen, lè w afiche rap, lè w afiche rap ou pa fè 10 moun, an, bon, menm rap state la la, menm rap state la nèg yo lè y ap jwe, yo, stage la sèlman yo filme, ou pa janm wè atè a. An palan de kiyès? Thompson? M di rap state, m di rap state. Ok, so Baky li menm kòm entelijan sa l fè. Ok, kòm Baky li menm kòm entelijan sa l fè, li rive anlè a wè ok, se son gran rapè nèg la ye, rap sou krim, nou konn tout sa Baky ka fè deja nan rap. Nou wè sa Baky fè deja nan doup lan, kraze yon game tout bagay. So, yon rapè rèd. Men bòdè, lè misye rive l wè makèt Etazini an, pa nan afè kanpe rap pou moun bat bravo a pa genyen l, moun yo se danse yo vin danse, moun yo fin fè semèn ap travay, yo bezwen kote pou yo klere bouk sentiwon yo, epi misye mete tèt li nan yon fòmil komèsyal pou l ka vann lòt bò a, pou l ka jwe lòt bò a. Men Baky rete yon gran rapè pou seri. Men pou blag la, lè konsa 6 pack, si e bèl ti gason yo t ap achte, jiskaprezan, tout 6 bòt ki t ap gen Miami, e Baky ki t ap ladan yo. Oh, men Michael Jackson. Ou fin pale. Ok. Kounya la, an kite Baky epi Female, gen tit yo se Nicki se nouvo Michael Jackson. Ekzakteman la. Ki pa vle jwe avèl. So, gen bagay pou ki pale avèl. Men se pa pou Si Joe gon pwoblèm lanbi la depi talè a. Non, se Michael Jackson ki la. Depi Michael Jackson la, chif la ap monte. Depi Michael Jackson antre, chif la ap monte. Non, men, Ti Joe, Ti Joe, Ti Joe, Ti Joe pa janm, Ti Joe Non, men, non, non, mesye. Talè, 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 mesye. Ti Joe fon jan l pa janm pentire kay la pou l pa peye lameri. Sa vle di kay la kont tout. Sa son taktik. Yeah, sa son taktik. Chen sa. Pa janm gen pwoblèm sa non, Sony. Sony e pa sa m rele la. Banm di w, nèg yo tag mwen. M wè w la, kòm ou rele m pa ka pa vini paske w konnen se kolonn mwen k la. Mete abigi sekirite m. Hey, Tony! Tande, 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 tande. Non, m pa gen pwoblèm non mesye, m t ap salye nou epi ou konn m gon pakèt frè la, se pa se salye nou, ou konprann, se pa, m pa konn de kisa n t ap pale a vrèman sof ke. Nou t ap pale de rezidans lan, de rezidans lan, rezidans lan, èske rezidans lan tonbe ou pa? Rezidans lan brother, ou gen dwa di nou sa. Non, nou bon menm lè wi, nan menm entèval la. Lè w nik fin pran bò w la, pa m nan tonbe wi. Ou menm, ou pa wè, gade. Rezidans pa m nan genlè Jakmèl li ye, wè. Pa gon kay USA, pa gon kay USA ki gen klostra sa yo baz. Men kijan fè lè Ti Joe, m wè lè Ti Joe ap pase, m wè avèk Ti Joe, m wè tankou. Mwen menm, mwen menm. Ti Joe, nou vwayaje. Ti Joe, nou vwayaje anpil. Kilè frè m? Ti kat ou an te bay. Donk, mwen menm, mwen menm. Mwen menm frè m. Te bay paspò m mwen menm. Tande. Baky, Baky ann serye. Non, talè, talè, talè Tony. Baky ann serye. Ann serye. Brother, nou gen ane nou pa wè Ayiti. Nou gen ane nou pa wè Ayiti. Gen ane m pa wè nou tou. Baky, nou gen ane nou pa wè Ayiti. Tout moun konnen Ayiti m ap viv. So pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Men, brother, gon eksplikasyon pou bay. What's going on? Poukisa w ret lòt bò sèlman? Wi. Banm di w, lè m deplase nou pa konnen. A pa Baky bege. A koze w menm. Men lè m deplase nou pa konnen. Donk m toujou vwayaje, ou konprann. Ou vwayaje sot Florida, sot Florida al New York, al Jersey, bagay. Ok. E apa pawòl la di nou ankò, Franco, sa k pase? Yo genlè cancel mwen. Pa gen kò, kòm konnen. Tande, tande, tande. Baky, Baky. Sa bagay la ye, rezidans, TPS, sa l ye, sa l ye. Sa l ye, sa bagay la ye. Menm bagay avè w. Ah, ou pa ka di menm bagay avè m, menm Ayiti. Menm sa Ayiti m ye. Menm bagay. Yon kesyon pou nou 3. Brèf repons. Nan men Franco Love, apre sa Baky, epi Ti Joe. Kisa nou konprann de retou Barikad la? Ti Joe reponn anvan. Ti Joe anvan, Ti Joe te nan gwoup la. Ti Joe al anvan. Ti Joe anvan. Ti Joe anvan. T al sipòte Izolan nòmal ba. Men menm se Izolan m ap sipòte. Non tande. Men menm se Izolan m ap sipòte. Tande, menm se Izolan m ap sipòte. Non, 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 e pa sa. Guys, se yon bèl ide, se yon bèl ide. Men sof ke tèlman te gen drama ke m poko konprann si sa k ap fèt la se yon bagay reyèl oubyen si se buzz li ye. Ok, so si se buzz li ye, too bad, e si se yon bon bagay ke li ye, ke li reyèl, tant mieux, paske m panse ke Barikad se yon gwoup ki make yon jenerasyon, se yon gwoup kòmsi vreman ki gen de mizik ekstwòdinè e ki gen yon pakèt gwo atis ladan l, so li t ap ekstrèmeman bon si se ta vre. Ou konprann? Jiska prezan men m ap swiv dosye a menm jan avèk tout moun. That's why, se sa sèlman m ka di. E mwen ou konnen pat janm, ou konnen pat janm konnen sa Tony ap di a. Non, nou konnen mwen menm, non, m pa fòkè. M pa fòkè, m ap di sa m konprann. Non, kote m ap viv la, an Repiblik Dominikèn, e pa sèl kay mwen konsa. Depi balanse oktòb, tout moun gentan met ap devrè nòmal. Wi, misye Delma 19 la toujou la, pa ranje li. Men misye pa gen pwoblèm anyen non, misye Delma. Ok, Barikad. Daprè mwen, alò m pa t janm konn si Barikad te kraze, fò m di w sa sensèman. M te jis wè nèg yo rete yo pa pwodui, menm jan avèk yon pakèt lòt gwoup ki konn rete yo pa pwodui, aprè yo rete ou wè yo sot yon bagay. M pa janm konn yon nòt ki sòti pou di Barikad pa egziste ankò. Bon, Franco, Franco amwens ke w pa gen entènèt menm ou menm. Bon, ok, nou konprann. Non, sa ka rive, sa ka rive m pa t konnen. Franco genlè pran kay la, l pa pran entènèt. Talè, talè. Sa ka rive m pa t konnen, ap si Barikad te sòti yon nòt kote ke yo kraze, yo pa p fè mizik ankò. M pa t konn sa. Sa ka rive. Sa ka rive yo te fè l, m pa t konnen. Men mwen menm, daprè mwen, daprè mwen, si m te wè moun ki moun entènèt se moun yo pou nou veye. Wè tout moun k ap di mizi, mizi anmwey, bat mizi. Pèsonn pa p achte yon mizik rap kreyòl ankò. Tande? Yo pa pral achte mizik mizi ankò. Talè. Tande non, tande non. M pa pale de ou. M pa pale de ou. M pa pale de ou. Tann non, tann non, tann non. Tann mwen. M fache. Moun k ap, moun wè sou entènèt. Moun wè sou entènèt yo k ap bay chalè. Yo p ap janm gen menm efori yo te genyen pou Barikad ki te genyen avan pou jenerasyon ki t ap sipòte Barikad la, pifò granmoun kounya, sa k ap travay, sa k gen rezidans, sa ki chanje vi yo. Jodi a se trap nèg yo ap tande, jodi a se jodi a se drill nèg yo ap tande, jenès la se trap l ap tande, pa gen kras pwoblèm a Barikad, se yon fanatik Barikad mwen te ye, tout moun konnen se nan Barikad m te kanpe. Si m te mesye Barikad yo, m t ap frape, m t ap panse pou demen, m t ap kite Barikad kòm yon moniman rete kote l kanpe al kanpe la, pou l pa al vin tande, sa se mwen, pou l pa al vin fè menm jan avèk King Passy. M pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. Paske w vle m di yon bagay, talè, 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 business wise, talè Franco, business wise gon pakèt kòb ki ka fèt a Barikad. Talè, non, m poko fini. Talè, talè, rete tann mwen, rete tann mwen. Non, rete. M t ap fè yo fè yon toune, kote ke tout sa k pa, non, m t ap fini. Tout sa k potko janm fèt yo, Barikad fas a Rockfam, yon seri de bagay ki potko janm fèt nan rap kreyòl, m t ap planifye de gwo pwojè. Enben, depi yo fèt, yo nan biznis, wi. Wi, kounye a yo nan biznis, kounye a se nouvo pwodiksyon yo pral bay. Pwodiksyon sa yo. Tande, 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 Franco, tande byen sa m ap di w la. Mwen menm mwen pa wè, ann di pa egzanp, m ta tounen avèk konpa kreyòl, konpa kreyòl mwen fè konpa kreyòl. Men sèl bagay mwen toujou di tout nèg, m p ap ret tann lè m gen 50 an, ni lè m gen 60 an, ni lè m gen 70 an, epi m prèske fin mouri, epi e lè sa m pral fè konpa kreyòl, m fè l pandan m tou jèn nan, pandan l tou cho a, m tou kwit li, m fè kòb la. Ok? M tou fè l pandan gen kòb la. Donk, men li, men kisa k rive? W ap wè, pa egzanp, se erè ke nou menm mizisyen nou fè nèt. Ou wè kòb w ap pale bay Kadwòf Fanm nan, li te dwe fèt deja. Kòb sa te dwe fèt deja. Opòtinite sa ou pa rate yo nan biznis. Sa di, mwen menm mwen te Barikad, mwen menm mwen te Rockfam la, lè konsa m te gentan jwe deja, m te gentan sou 3 konsè a Barikad. Menm jan Konpa Kreyòl la ke nou kenbe l, nou fè l chak 2 zan, chak 3 zan, oubyen nou fè l chak ane, eksetera. Ou konprann? Se sou menm liy ou ye avèk mwen la. Mentnan, ban m di w. Mwen pa wè Barikad k ap tounen pou l al jwe vandredi, samdi, dimanch, lendi. Barikad k ap tounen l fè yon konsè. Fini l fini l fè yon pwogramasyon nan Nò. Lè l se li di ok, e mwa sa a nou pral fè yon toune nan Nò. Lòt mwa nou fè yon toune nan Sid. Lòt mwa nou fè yon toune nan depatman di Sant. Apre sa nou fè Latibonit. Apre sa nou fè dis, epi yo kanpe. Pa egzanp, pa egzanp, kanaval rive lè sa, t ap gen yon motif pou Barikad retounen lè kanaval rive. Èske w konprann kote m ye avè w la? Pa egzanp, yon pwomotè, pa egzanp, k ap fè yon bèl festival, ann di, pa egzanp, Sumfest k ap fèt ane pwochèn, pa egzanp, epi li di gwoup envite espesyal Barikad, e lè sa a, Barikad pa ka jwe menm pri a tout moun. Paske sa, ou vin yon djaz biznis. Se menm jan pou deplase Konpa Kreyòl, brother. Konpa Kreyòl, ou ka pran kreyòl la, nenpòt ki pwomotè ka pran kreyòl la. M ap negosye avè w pou nenpòt ki pri, men si pou m jwe pou ou pou Konpa Kreyòl, brother, fò w peye m. Paske sa a se yon djaz biznis li ye. Donk mwen panse ke, mwen panse ke pwojè Barikad la gon pakèt kòb li ka fè. Yon pakèt kòb. Men la sèl choz, fòk se bon Barikad la, avèk tout nèg yo. Epi fò nèg yo konnen ke yo mete kèlkeswa konfli a akote, epi yo konnen ke se biznis k ap fèt. Pwen boul. Men menm m ap gade l sou pwen de vi biznis, m p ap gad santiman, m p ap gad kisa nèg te di sou nèg, sa nèg pa t di, sa k te m ap pale biznis. That's it. So, men pa bliye, menm biznis lan tou pou l mache, Fòk omwen nèg yo konnen ke son biznis yap fè, pwoblèm mwen te gen a entèl metel sou kote, metel sou kote, biznis lan fèt. So kounya map pale de Non, men se biznis li ye, gade, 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 Franco, banm di w, biznis pa gen santiman frè. Nèg yo pa bezwen zanmi pou yo fè biznis. That's it. On nèg pa bezwen zanmi non papa pou fè biznis papa. Business is business my man. Sa vle di kisa? Banm eksplike w yon bagay man. M mèt leve demen maten m leve yon lòbèy a Tony la, nou fache. Nou fè whatever etc. Plis nou fache a. E koute, yon pwomotè ap rele m epi l di m kreyòl la Tony Mix m ap di misye alèz brother m mande 50 mil dola m jwe. Tony ap di l mande 100 mil dola pou l jwe epi fini. Biznis k ap fèt epi fini. Men depi m fin fè kòb la, depi m fin fè kòb la brother men ki mele m a sa Tony panse de mwen oubyen sa m panse de Tony oubyen si m anvi pike Tony ou pa. Non, sa pa gen sans. Biznis pa fèt konsa brother. Biznis pa fèt konsa. Business is business. Se sou menm liy nan. M tap kontinye. M pral bay Baky kounya. Sa sèlman m tap di, m pa vle pou n vin jwenn yon barikad kote ke nèg yo ap vin pèdi respè. Antè menm jan w tande kòmsi lè m di w pèdi respè a, se tankou m sonje m te wè King Passy nan yon kanaval pandan Roody Roodboy tap chanpyon, m te sou cha a. M ap gade Samy P k ap joure paske yo bay Roody pase devan l, kòmsi King Passy vin pèdi valè l, Samy P ap goumen, tanzantan li chanje yon mizisyen, l ap fòse kenbe yon King Passy. Non men sa se pa King Passy. Sa se pa King Passy l te ye. Nèg yo fon djaz. Non atan. Atan, atan, atan. Atan, men nou tout nou te konn King Passy Franco. Nou tout nou te konn King Passy a ki nèg ki te ladann. La, pa bliye ke w gon King Passy ki pa janm pa.